l m pa renmen sa k fèt la m ka di l men e pa anyen m gen avèk atis la e pa rayi m rayi atis la. Si w pa gen anyen avèk atis la, sa vle di ou genlè se yon fame w ap chèche, se yon exposure w ap chèche. Dayè ou gentan kouri soti mizik. Koute, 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 koute. M pa k ap chache fame, m pa k ap chache fame, e mwen k bay atis la fame. Paske m annik fè yon tweet tout moun fokis sou atis la. Li vin gen plis view, li gen plis tout bagay. M vin ba l fame, m tweet yon mizik, m kraze tout IG, tout kote nèt. Sa vle di m bay atis la fame, m vin fè yo plis wè l. Atis la te gen 1 an yo pa wè l. Avèk yon mizik m fèk lage la. Non men, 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 kolonèl, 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 m ap bay yon reyalite. Kòman fè ou gen tout fame sa a, epi ou santi w nan obligasyon pou w denonse yon bagay misye fè? Si w santi w pi wo ke misye, ou pa gen pou w ap gade misye ki pi ba pase w. Sa pa fè sans, sa se yon, Non, m pa gade misye pi ba non, m bay yon konsèy. Konsa tou Guy Wewe, pa panse w pi fò nan radyo a, yon ti moun ka vin di w, men ki sa w te bay, men ki mizik pou w te ka jwe, men ki sa w te ka fè wi. Menm ke m konnen w se yon. M fè avè nou, m pap rete twòp. M ap sèlman di nou ke rekonèt fòs yon moun pa vle di w lach. E lè fini, konn lè. Kijan m te ka di mo sa? M tèlman anvi eksprime m nan sans pa m nan, men e Demi-Dieu a k ap pale la, e pa Bob Kayou. Bob Kayou t ap lage l jan l ye a, but sa a se Demi-Dieu an, l oblije pran san l pou l eksprime l. So, m ap di tout moun ki pran le swen k ap derespekte m anba pòs ke m fè an, m te vle nou konnen ke, premye bagay, m felisite Rap Kreyòl ki fè 1 milyon view nan 2 jou. Paske le pli souvan se gwo djaz yo k fè l, se lòt djaz konpa, se lòt bagay ki fè l. But mwen menm m ap di ke mwen kontan dèske Rap Kreyòl fè 1 milyon nan 2 jou. Lè Wendyy fè l, se pa pou Wendyy sèlman l fè l, li fè l à l'honneur de Rap Kreyòl. Li fè l pou Rap Kreyòl. So, m ap di nou ke kontinye aplodi Wendyy, paske nou gen lontan nou menm rapè yo, nou pa jwenn bagay sa yo. Ann kontinye sipòte nèg k ap fè travay ki pozitif yo. Ann pa wè kote negatif yo sèlman. But pa t gen anyen ki te negatif, sof ke Wendyy vini. Wendyy tèlman vin nan yon fòs anraje. Menm sosyopolitik lan, Wendyy met pye sou kou l. W ap wè m sot anba lavil lan la, m sot desann kot Fantom la, m te gen randevou a frè a, m rive anba, m tèlman wè kawoutchou ap boule, m tande bèl bon ti bagay ap pete ri Channmas, m tou pran machin mwen, m kouri monte. Sa vle di, pandan 2 jou ki sot pase yo, Wendyy pa t janm, Wendyy pa t kite bagay sa yo fèt. Men w ap wè pandan misye fin fè milyon vyou, tout chinwa nwa yo fin dakò, vil la cho la. Mwen m te lavil, m kouri monte. Sèl sa m ap di sè ke e pa fèb mwen fèb. E m poko janm mande padon. Lè m mande padon se le maten, le swa. Lè m pral dòmi, m di Kreyatè a mèsi dèske l fè m pase yon bon jounen. Avèk lè m leve le maten, m di mèsi dèske w fè m dòmi m leve. Gen moun ki dòmi ki pa leve. Sa vle di m pa konn bese tèt devan imen parèy mwen. Sof papa m. E m pa pè pèsòn. Mete chapo devan Wendyy pou efò l. Pase tout tan sa l fè poze an, si l ka lage l fè 1 milyon vyou nan 2 jou, yo se yon bagay serye. Nou dwe misye respè an. Epi chinwa nwa yo m ap di nou tou, pa janm bliye, tout lè Wendyy pa t la, m ap salye ti sè m ki anba live lan, ki se Samy. E m ap di nou tout lè Wendyy pa t la, se te Fantom, se te Bob Kayou, se te Mechans-T, se te Toby, se te Defi, se te Kenny First, se te yon pakèt lòt nèg, se te trapè yo ki te kenbe mouvman an. Menm lè w wè whatever sa w wè k gen nan rap kreyòl, l ap rete nan rap kreyòl. Whatever sa k di, l ap rete nan rap kreyòl. Ou pran trapè, ou pran chinwa nwa, ou pran nèg ki pa imen yo. Nou tout ap travay pou yon sèl mouvman. Nou chak se yon eleman. E se ansanm lan ki pou fè fòs nou. M pa pè pèsòn. M jis eksprime m nan fason pou m di Wendyy felisitasyon, li fè 1 milyon view nan 2 jou. Lontan se te konpa ki te konn fè l. Si jounen jodi a rapè fè l, felisitasyon. M pa t gen okenn bif pèsonèl avèk Wendyy. Sof ke mwen menm mwen te fè yon tweet, anpil moun te fache. M pa t al dèyè Wendyy dirèk, m al dèyè fanatik yo, chinwa nwa yo. Chinwa nwa yo pa respekte moun, yo pa ba moun respè, yo pale nenpòt kijan, yo fè nenpòt pòs. Gon moun menm ki te menm di m, li mande Bondye pwochèn aksidan m fè a pou yo pa ka idantifye tèt mwen a kò m. E gon bòdè menm ki di m, li menm li lòt bò l ap voye yon nèg, l ap peye nèg la pou nèg la tire m. M jwenn yon pakèt menas, men m deja konnen e pawòl anlè a. Paske depi Bondye pa bay moun dwa, pèsòn pa ka avanse sou mwen. Pa janm bliye m se yon demi Dieu. Li pa fasil. 16 aksidan m t ap gentan defen nan mwen ke 3 mwa. M still ret vivan. Repanse bagay yo. Chache moun ki gen pwa. Jiskaprezan, monte sou chanèl YouTube mwen, monte sou tout bagay ke m posede, n ap wè Wendy. Wendy gen talan tou. Men m s on moun apa. M s on lòt moun. M s on lòt vibe ma e fanatik yo. Wendy gen ti talan pa l. Men respekte yon demi dieu. Sa pa fèt fasil. Tande. Bonsoir. Bonsoir madame. Kòman nou ye? Sa vle di menn, ou vin bo m nan ti pitit. Apa w vin ou pa bo m? Mwen live wi, si w bo m w ap parèt wi. Ou konnen, y ap sa, y ap lapide w wi. Ba yo wè figi w. Non, m pa fè sa. Bèl princess wi ki vin yon demi dieu. So, fò m di nou tou, Wendy chapo ba pou ou, Fantom chapo ba pou ou, Defi Kenny Fresh chapo ba pou nou, pase tout ti tan k sot pase yo la nèg yo kenbe l di, Trapè yo, respè pou nou. Tout nèg k ap goumen pou ansanm lan vin fè pwa nou bezwen an, respè pou nou. Chinwa nwa yo kontinye goumen pou atis nou, kontinye bay atis nou love e kontinye sipòte misye. E youn nan defi ke m ap bay, m ap di nou tou. Wendy di l ap lage 3, 3 mas, yon bagay konsa, l ap bay pwoblèm. Sa n panse si 3 mas, misye lage a midi yon egzanp, m lage a midi edmi. E se pa yon trak k ap fèt non, met la non. Li lage pou 1, epi m tou chita nan studio, m fè yon live konsa, m fè n ap gade, epi m fè yo ban m yon beat, m tou antre nan studio, m freestyle li. Epi m montre nou diferans, nou se 2 bagay diferan konplètman. Pase gen nèg si pa gen plim a kaye l fin chantè. Gen nèg si pa gen plim a kaye l fin atis. Men mwen menm baz, san plim san kaye m se yon atis. A plim a kaye m pi gwo atis. Deside. M salye tout chinwa nwa yo, m respekte nou, m respekte, m respekte fòs nou sou rezo a. E m ta renmen nou itilize fòs sa a tou pou n leve nan dèyè gouvènman nou yo k ap maltrete yon peyi konsa. Se yon ekip chinwa nwa nou ye, nou nan ilizyon pou mwen menm. Paske chinwa se yon nasyon ki tèlman rasis li p ap janm ba yon chinwa nwa. Ou mèt te pran yon moun nwa, gwoup sangen l O plis, ou fè l dòmi avèk yon chinwaz, gwoup sangen l A plis, li p ap janm ka fè yon moun nwa. Chinwa pa konn nwa zanmi m. Kontinye enjoy mizik lan, e mizik lan rive sou yon pakèt moun, yo di m Las Americas, e sakaje m ap sakaje l, e m gentan gen plizyè pwogram la tou. Fò m di nou tou, nou pa imen a 100 pou 100. On demi dieu ret on demi dieu. On lejand ret on lejand. On imen ret on imen. M beni nou nan non èt siprèm nan ki se papa m epi Jezi ki se gran frè m. Anpil love, m renmen nou. Chinwa nwa yo, kontinye jwe mizik la nan blòk nou. Bann imen.